Yon moun ki gen yon pwòch li, yon zanmi l, yon nenpòt moun ke l ta ka ye a, donk ki bezwen swen ke li pa kapab jwenn ann Ayiti, donk li gen posiblite pou li rantre Kiba, men pou li rantre Kiba, l ap bezwen yon paspò, paspò pasyan an, epi l ap bezwen yon moun ki pou akonpanye l. Ann di moun k ap akonpanye l la tou, l ap bezwen yon paspò. Donk, e l ap bezwen tou sa ki rele yon rezime medikal ke medsen ki te sou dosye a ap ba li. E apre, ann di ke, e poukisa yo ap ba li, e l ap bezwen rezime medikal la, se jis pou l kapab fè swivi yo. E swivi yo pwal fèt Kiba. Apre swivi yo, e Kiba ap voye yon pwogram medikal pou moun nan. Se nan pwogram medikal la, moun nan pwal konnen egzakteman konbyen kòb l ap bezwen pou ke li kapab peye petèt transpò, epi tou pou ke li kapab peye swen ke li pwal pran yo. Apre sa, ou pa gen anyen w ap peye, se si ke se lasante nou wè, se lasante ke ou bezwen, se si ke nou menm n ap bay kout men pa nou pou ke sa kapab soti byen.